Ponp 12 pous la ba nou kantite volim dlo pou ke diri yo pa pèdi anba. E sa bagay la ye. Paske nou wè ke ou gon kè kontan. Kòman pa kontan mezanmi? Nou wè ou gon lajwa. Nou wè ou gon lajwa. Dlo. Wi. Gade, ban m montre w, ban m mouye kepi m. Oh! Wè, mouye kepi m pou m mete l dlo. Sa li ye, swiv mwen. Swiv mwen, dlo li ye, se dlo li ye, se dlo li ye. Nou lage dlo a. Wi, yo lage dlo a. Apati de. Travay y ap fè nan tèt kanal la la, e nou wè travay yo ap totalman avanse, pale nou kòman sa ye. Trè byen, mwen salye tout entènot yo, mwen salye tout medya an liy yo pou travay ke n ap fè. Ebyen fò nou di ke plèn nan bezwen dlo, e pèp ayisyen an bezwen manje, e pèp ayisyen an bezwen diri òganik, diri peyi. Ebyen ke gen anpil tè ki gentan prepare deja nan plèn nan, gen anpil diri ki gentan plante nan plèn nan. Lefè ke pèl ekskavatris la li pa ankò pran pàn paske ke nou te gen pou nou kire devan kanal la pou nou pèmèt ke nou debouche pou dlo a lage. Pandan ke n ap fè aranjman pèl la, nou vin wè nesesite pou ke nou mete ponp 12 pous la pou ke nou kòmanse rale dlo voye ale nan kanal la. Ebyen depi maten sa ke n ap fè paske ponp lan te bloke anba labou, nou te oblije al voye dèyè kràn nan, kràn nan retire l mete l deyò, ebyen nou vin avèk li la depi apati de aswè a, e ke ponp 12 pous sa a, li pral ponpe dlo, voye ale anba a, pou ke travay yo, diri ki plante deja yo, kapab jwenn dlo, e ke pou ke nou kapab yon fwa ankò ap tann ke nou lage dlo a definitivman. E nou remake genyen pon twoplen an e li menm ki an konstriksyon. E kòman sa ye, Pastè Moïse? O, trè byen. Pon twoplen an, paske nou di ke se la dlo a pral tonbe nan larivyè twoplen an. Sa fè ke pon twoplen an se yon bagay sine qua non ke li ye pou nou, yon enperatif. E byen ankò ke ankò komite kanal la de konsè avèk sipòtè yo, e byen ankò ke nou gen 6 semèn pou nou remèt yon bèl pon sou larivyè twoplen an, yon pon k ap gen 2 vwa, ki ka pran nenpòt gwo kamyon, se sa l ye. E depi avan yè swa, yon lòt, yon segonn pèl ekskavatris ke nou lwe ap travay, ap fouye baz, ap fouye fondman an, e ke pou ke nou kapab travay yon fwa ankò nan aspè sa. Sa fè nou vle di ke moun k ap koute nou, nou menm, komite kanal Masak, se pa yon kanal n ap fè, men n ap konstwi yon sistèm dirigasyon, yon sistèm agrikòl, ki gen ladan l pon, wout agrikòl e tout sa yo, e n ap konstwi yon bagay pou dè jenerasyon. Gen moun ki t ap atann ke nou t ap lage dlo a, men jodi a la nou wè s on ponp e n ap itilize e pou nou mete dlo a nan kanal la. Kisa w ka di nan sa, pastè? Wi, nou di se paske pou nou lage dlo a definitivman, fòk ke devan kanal la li kire. Omwen fò nou fouye l de yon mèt de pwofondè pa ranblè ke nou te mete pou travay sa yo te fèt la. Se ke pèl la an pàn e ke n ap tann swa pèl sa ranje oubyen lòt pèl ki nan twòplen an remonte, oubyen ankò pèl pastè Gregory ba nou an lòske peyi a an pè pou nou retire l ladwàn pou nou fè travay la. Men annatandan, tèlman gen nesesite pou dlo a anba a, gen diri ki kòmanse ap fennen, nou oblije kòm dè lidè responsab e ke pou nou vin mete ponp 12 pous la kapab ogmante kantite de dlo ki genyen nan twòplen an. Se sa l ye. N ap pèmèt ke nou gen kabiran, sof ke l ap pral koute nou paske se gaz l ap brile. N ap pèmèt ke nou gen kabiran pou ke nou kite l travay omwen 12 èdtan pa jou oubyen 14 èdtan pa jou. Nou kite l fè yon poz, nou kite l rebalanse ankò pou pèmèt ke nou avanse annatandan. Men nou di ke mwa mas la p ap pase ke dlo a pa lage nan kanal la. Sa nou fè. E jodi an la n ap lage dlo a avèk ponp. Lè li rive twoplen, nou pa kwè l ka bay pwoblèm? Non, li p ap bay pwoblèm paske li pa ase pou l bay pwoblèm paske ke Masak konn vini, li plen bouch kanal la, li pa bay pwoblèm. Sa vle di ke sa n ap lage la p ap bay pwoblèm, okontrè ke l ap pral ede peyizan yo pou diri ki bezwen dlo kapab jwenn dlo pou ke yo kapab fè. Pastè Moïse, e la m wè mesye yo lave moto yo, men dlo sa m wè l chaje gaz. Èske l p ap bay diri yo pwoblèm anba? An jeneral, wi, sa w di a se wi, paske gaz la pa bon pou plantasyon an. Ebyen ankò, nou dwe, mèsi dèske w di sa, n ap pral asire nou ke sa pa fèt la ankò, paske se pa la pou yo vin lave moto. Antanke prezidan komite kanal la, ki satisfaksyon w jiska prezan pou travay sa? Satisfaksyon nou kontan paske pi ke nou mize nan wout, nou pote yon bòn nouvèl e nou di ke nan Karayib la, poko genyen yon travay konsa ki fèt nan yon priz sou kenn rivyè ki genyen nan Karayib la an jeneral. Sa w ap envite chak dyaspora? N ap envite yo toujou kontribiye, n ap envite yo vin envèsti ann Ayiti, se sa m di yo, nan agrikilti, nan angrè, nan fètilizan. Vin envèsti paske tout tè yo kanpe, yo pa gen manje nan yo. Men nou di ke tè sa yo tèlman gen lontan yo kanpe, yo gen kanbwan, yo gen kanpèch ki leve nan yo. Moun ki gen lajan se yo ki kapab vin ankò envèsti nan yo. Dezyèmman ankò, n ap envite dyaspora pou yo vin envèsti nan mikwo kredi agrikòl. Paske pandan plizyè vire n ap vire nan plèn ba Maribawa, chaje avèk tè ki pa gen bwa nan yo, men peyizan yo pa vle ni lwe yo, ni afème yo, ni vann mòn yo, paske yo di w se sa ki resous pitit yo. Men, lefètke yo pèdi de twa rekòt diri, yo depourvu de tout mwayen ekonomik. Sa di ke peyizan yo ta bezwen ke moun, yon bank agrikòl pou ki prete yo kòb pou charite tè a pou yo, pa bezwen ba yo kòb la, men pou gen materyèl agrikòl, pou travay pou charite tè a pou yo, pou prete yo plan diri, prete yo angrè, e lè diri a bon nan 3 mwa 20 jou, ebyen ankò ke moun sa kapab ankò ke pran kòb li, swa an deviz, oubyen ankò swa an diri, e se sa kesyon an ye, paske nou bezwen sa pou nou remonte agrikilti an nan Nòdès e nan tout peyi an jeneral.